Bonjou e bonswa a nou tout zanmi kap tandem e ki pral tandem la, nou konnen non an deja, se zanmi w sè w Evanjelis Ruth, sè Ruth, sè Cassandre ki antre lakay ou. Nou salye w dans le nom précieux de Jésus Christ, kòman w ye, èske w byen pa bò kote pa m, mwen pafètman byen, par la grâce de Dieu, vrèman vrèman trè trè byen. Avec Jésus tout va bien. Bon, mwen vin fè yon ti pale de Ayiti jodi an. Mwen salye tout Ayisyen, Ayisyèn k ap tande m la, nou konnen mwen renmen nou anpil nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Avan m pale, èske w fè lapè a Bondye deja? Pa bliye, Kris a la pòt. Bon, kisa m ap di jodi an? Mwen vin pale, ban m pran yon ti dlo. Mwen vin pale de an nou tout Ayisyen respekte opinyon frè n a sè n. Mwen sonje lontan lè m te Ayiti, te konn genyen yon diskisyon antre Brezil e Ajantin, antre 2 ekip sa yo, ekip sa se fanatik, tankou li se fanatik Brezil, sa li menm se fanatik Ajantin. Men pafwa fanatik Brezil lan konn pa dakò ak fanatik Ajantin nan. Pafwa konn menm gen diskisyon, e nan diskisyon sa, youn rale zam li tiye lòt. Se swa fanatik Ajantin nan oubyen fanatik Brezil lan tiye lòt. M ta renmen nou konprann sa m ap di nou la. Nou tout Ayisyen, nou chak gen chwa pa nou, nou gen opinyon pa nou. Kilè nou youn ap konprann lòt? Ou sipoze viv ak tout moun. Se menm jan, ban m ba w yon egzanp. Yon manman oubyen yon papa gen 4 ou 5 pitit. Nan 3, 4 pitit sa yo, ou vle m di w maten oubyen aswè a, sa depan a lè ke w ap tande Evanjelis Ruth, Sè Cassandre, ou rele m nan non ki pli alèz pou ou a. Chak timoun sa yo gen opinyon pa, yo pa menm, yo pa gen menm di, kòman m kapab di sa? Yo pa genyen menm tanperaman. Ou wè w gen 5 oubyen w gen 4 ou gen 3 timoun, chak timoun sa yo gen yon tanperaman diferan. M pral ba nou egzanp. N ap pran egzanp tankou timoun ki fèt nan peyi Ozetazini, Kanada, eksetera, Lafrans. Dezole, m t ap pran ti dlo. Eksetera, Lafrans. E tankou wè chak timoun sa yo, chak gon sereyal diferan. Nou p ap site non sereyal, sa gen dwa di l renmen sa, sa renmen sa. Chak manje yon sereyal diferan. Men Ayiti pafwa yo pa gen chwa, yo pran sa k genyen an. Pafwa, men se pa tout kote. Ok, ban m di nou yon bagay. Nou menm ki se levanjil, an nou kanpe pou Ayiti. Kijan w ka kanpe pou Ayiti? An nou mete men. Yon bon kretyen w santi k ap fè yon òfelina, k ap fè yon bagay, pote men avè l. An nou bay men pa nou. Kijan pou Ayiti avanse? Ann respekte opinyon sè sa a. Sèvant sa a renmen entèl, li pa renmen entèl, chak moun gen opinyon pa yo. Se sa k fè Ozetazini, Kanada, tan dot peyi avanse. Paske depi w pa ofanse moun nan, ou pa bouli moun nan, chak moun gen tanperaman pa yo. An nou viv konsa a tout moun pou nou wè si peyi a p ap mache. Bondye beni nou, m ap mande nou pase yon bòn sware. Mwen p ap fè videyo a twò long e mwen pral vini avèk yon lòt ti sijè tou piti pou m pa fè videyo a twò long. Sonje byen mwen renmen nou nan Jezi Kris. Bondye beni nou. Ok, dezole.